Sen Michèl, nan lopital Kay Jakmèl, kote n ap viv yon sitiyasyon ki eksesivman grav. Nou sot, m pral pase divès repòtaj kote n ap wè doktè kiben yo k ap goumen pou yo sove lavi 2 timoun. 2 timoun ki eksesivman grav. Men nou pa wè prezans doktè ayisyen yo e sa ki la yo, yon ti jan manfouben. Mwen pale avèk administratè a, m di administratè a, èske se li k pa fè travay li pou, paske si gen medsen ke yo peye pou yo fè travay yo, poukisa sa ap pase nan yon lopital piblik kote moun yo pa ka jwenn sèvis, kote moun yo chita, sèvis pa bay, yon bann medsen ayisyen ke Leta ap peye, yo pa fè travay yo. Mesye ladministratè, èske w kab eksplike nou sitiyasyon sa, paske se yon sitiyasyon ki envivab, se yon sitiyasyon ke mwen menm antanke moun ka malad m vin nan lopital la, èske w kab eksplike m poukisa medsen ayisyen yo pa reponn a sa Leta peye yo pou yo fè a? Depi byen dè mwa, ok, bon, nou twouve nou nan sitiyasyon kote ke tout enfimyè, majorite enfimyè avèk medsen Leta peye yo, moun sa yo vrèman, ok, yo pa prezan nan lopital. Men poukisa nou pa pran de mezi, poukisa nou pa fè de rapò kont yo? Bon. Èske se pa yon espès de konplisite si nou menm nou pa fè rapò kont yo? Bon, ou konnen, reyalite peyi a, le pli souvan, gen moun yo ki gen klinik pa yo, gen ki te pral fè espesyalizasyon. Mwen menm antank administratè, m gen 3 medsen Leta peye, m gen 2 mwa m pa janm wè vizaj yo nan lopital la. Donk, m mande pou m pral ekri direktè depatmantal la, mesye Jeudi, pou l di, What's going on? De quoi il en est? Paske m pa ka konprann bagay sa. Men antretan, gen vi imèn k ap pèdi. Antretan, gen operasyon k pa ka fèt. Antretan, gen ijans ki pa reponn. Èske kounye a, ou menm antank administratè, ou pa gen yon responsabilite pou parèt kot Leta, pou egzije de Leta pou pran de mezi kont moun sa yo? Solisyon an se yon entèvansyon touswit, touswit, prese, prese, de la pa de direksyon depatmantal la pou l vini, pou l konnen kòman lopital la fonksyone. Paske nou vin la vrèman, m pa janm wè, gen yon seri de enfimyè yo nome, ok, yo pa janm travay, gen doktè Leta peye, m pa janm wè yo la. Se netès pa prezans kibèn yo, avèk de twa moun ki vin fè benevola, epi lopital la t ap, konprann, tonbe an degraba, kwa. Ebyen, Qu'en est-il si Kiben yo ta di yo t ap kite lopital la? Ah. Pou moman sa n ap pale a, si Kiben yo ta di y ale, m kwè ke lopital la pa t ap fonksyone paske medsen ayisyen ke Leta peye yo, yo pa fè travay yo, paske m pa janm wè yo la mwen menm. Ebyen, kòm nou ka remake l, kòm nou ka tande l tou, men medsen kiben an ki fon disparèt la, paske l al nan yon ijans kote yon ti bebe ki genyen sèlman 18, yon ti bebe ki sèlman genyen 18 jou, li fèt, li fèt avèk andesou pwa nòmal li, ebyen ti bebe sa fèt prematire, yo kote yo te mande oksijèn pou ti bebe sa, yo, medsen kiben yo, timoun nan li te pèdi konesans, li te menm kè l te bloke, medsen an reyanime l, doktè kiben yo oblije retounen Sen Michèl avè l, yon Sen Michèl ki sakrifye pitit la, li voye pitit la vin mouri, ebyen pitit sa a, nou wè l la a kounye an, yo retounen l Sen Michèl paske lopital la pa genyen mwayen pou yo swaye ti pitit sa. Èske lopital Sen Michèl Jakmèl, doktè Jeudi, èske lopital Sen Michèl Jakmèl pral manje ti bebe sa ankò? Èske lopital Sen Michèl pral parèt tankou yon gouloupya pou l tiye moun? Èske nou menm n ap kontinye peye taks pou nou kapab peye taks a de chanpwèl k ap mache manje moun? Èske lopital la ka responsab de medsen k pa janm met pye yo nan lopital la? Èske lopital la, èske Leta ayisyen ka responsab yon lopital kote de medsen ayisyen ke y ap peye, de enfimyè ke y ap peye, pa janm met pye yo paske yo se des employés de l'État? Sa n ap gade a la, li a limaj du peyi. Sa n ap gade a la, se yon peyi ki prale an dekrechendo. Sa n ap gade a la, se yon peyi k ap sakrifye, k ap tiye moun de tout fason. Sa n ap gade a la, se yon peyi ki merite chanje. Se yon sistèm ki merite chanje. Se te Poliana Domon. Peyi a bèl. Kore m pou l viv.